Pèp ayisyen, kouraj e rezistans. Ane sa mwen pa vin swete nou bòn ane ni bòn fèt, paske m santi sa nou santi e m konnen sa nou ap andire. E m rete kwè tout Ayisyen konsekan ki konn sa kapital Pòtoprens vle di pou peyi Dayiti konnen ki soufrans nou ap andire nan moman sa. Ane sila, menm transfè lajan parèt prèske enposib pou resevwa nan peyi Dayiti. Lamizè grangou anvayi tout vil nan peyi a. Moun ou pa ta panse tonbe nan move zafè. Ou menm jenn fanm, jenn gason ki toujou ap rele sou kò w, mwen vin swete w rezistans. Pa antre nan konplotaj ak gang. Pa antre nan move zafè. Mwen konnen peyi a ekstrèmman di nan moman sa. Men mwen vin di w, si tout efò w fè, tout pòt ou bat, yo pa ta ouvri, mwen vin swete w pa rete mouri. Non. Pa fè move zak. Mande pito. Li di, wi li di. Men mande pa dezonè. Sa p ap tache diyite w, oke? Mande, paske bagay yo gen pou chanje, e lè yo chanje, wa va temwanye sa k pou do. Temwanyaj ou kapab sèvi yon egzanp pou anpil lòt jèn. Ou menm dyaspora, ou menm jèn ayisyen ki gen mwayen nan men w nan peyi Dayiti, ann fè yon chèn solidarite, ann lonje lamen bay sila yo ki ap viv nan dezespwa anba tant ann Ayiti. Gen anpil paran ki pa gen pèsòn moun lòtbò. Si nou resevwa yon apèl, nou resevwa yon mesaj sou Messenger, ann pa minimize l. Piti kon l ye, ann fè yon jès de solidarite. Nou menm nou andeyò peyi a, men moun sa yo, yo se gadyen peyi a. Ayiti se peyi nou. Mwen renmen l, ou renmen l. Ann renmen pèp la. E ann chanje mantalite nou pou n chanje listwa peyi Dayiti. Ayiti dwe chanje. Peyi a se peyi nou. Yo mèt fè sa yo fè, yo pa ka retire l nan men nou. Ayiti se kè m, li se kè w. Nou tout nou se Ayisyen. An nou renmen. 2025 lan p ap janm ka 2024, paske pèp ayisyen dwe jwenn yon chanjman.